Bonjou tout moun oubyen bonswa tout moun. Videyo sa a se pou ou menm li ye menm ki ta renmen konnen kiyès ki pastè Roche, èske travay l ap fè a se yon travay ki vyen de Dye. N ap mande w premyeman, pa pase san ke ou pa tande tout sa ke n ap di nan videyo sa. Gen anpil nan nou menm k ap poze kesyon, èske pastè Roche se yon pastè ki vyen de Dye oubyen èske travay l ap fè a se travay Bondye? Sa se yon gran kesyon ki enpòtan pou chak moun ta dwe konnen. Men nan videyo sa, ou pral gen chans pou konnen kiyès ki Pastè Roche. Pastè Roche ap fè yon travay ke anpil moun pa fè li, oubyen petèt anpil moun pa aple pou fè li. Gen anpil moun k ap poze kesyon kòman fè ke li nan yon segond, li gen dwa wè sa k ap pase, e nan yon segond, li di tout sa l vle. Gen moun k ap poze kesyon, èske se yon reyalite, èske se yon jwèt? N ap di w ke travay l ap fè a, se pa yon jwèt. Men, fò ke w aple pou travay sa a, e ke li pa yon travay ki difisil, men li mande yon entèlijans espirityèl pou kapab fè travay sa. Men nou wè ke chak moun aple pou yon don, gen moun ki gen don pou priye ak moun malad, gen moun ki gen don pou pwofetize an dotre lang, e gen moun ki genyen yon don e pou chak bagay diferan. Chak moun aple pou yon bagay diferan. Ebyen, nou wè ke menm pwogram pastè Roche lan, nan radyo Emmanuel, Maison de Prière, nou wè ke travay li, li se yon travay ke kote li la sèlman pou li ede moun ki antrave anba men Satan e anba maladi. Nou pa wè li la kòm yon sèvitè ki aple pou lòt, prèske lòt bagay nan lòt domèn nan, sa ke petèt ou ta renmen tande oubyen sa ke ou ta renmen wè. Nou wè ke li la pou yon bi byen detèmine. Ebyen, n ap di w ke travay ke l ap fè a, se yon travay ki mache avèk entèlijans espirityèl. E sa fè ke li toujou pale nou de lafwa. M pral di nou kiyès ki Pastè Roche. Tout sa w ta dwe konnen, w ap konnen l jodi a nan videyo sa. Men, premyeman, sa ke w bezwen tande, sa ke w bezwen konnen, demen menm si ou kapab gen yon timoun ki ta vle devni doktè, men se yon lafwa l mete, li kwè ke l ka yon doktè lè l fini etid li, e ke li gentan vize wè li menm ki ap pote yon wòb, yon vètman doktè sou li, e li gentan wè tout akseswa ke l ap bezwen pou l kapab itilize kòm yon doktè. Li fè vizyon sa yo, e li kontinye ap panse ak sa, e li mete tout kwayans li ke l ka devni yon doktè. Ebyen, lafwa sa rann li devni yon doktè. E de menm isi, pou yon moun tou ki bezwen fè yon fanmi, ou kwè ke ou kapab jwenn yon moun pou fè fanmi. Ou apwoche w de moun sa a, ou fè yon apwòch, osito w fè apwòch lan, e se konsa tou ou kapab jwenn fason pou kominike ak moun nan, e konsa ou kapab kalifye pou kreye yon fanmi ak moun sa a. Konsa tou l kapab non, sa depan. Men, se yon fwa, se yon kwayans ke w mete ke ou dwe sòti fè yon rechèch sou sa. E si toutfwa ou ta chwazi di, a m pa gen lafwa, m pa kwè mwen prè, m kapab gen yon fwaye, m kapab gen yon fanmi, w ap wè ke w ap chita, ou p ap fè anyen, ou p ap fè oken pa ditou, ditou. Ale di la, ou pa genyen lafwa, ou se yon moun ki san lafwa. Ebyen, se sa ke nou wè, Pastè Roche li menm nan radyo Emmanuel, Maison de Prière, li toujou ap ankouraje nou aji fwa, toujou di konsa ke lè w kwè, paske nan mond espirityèl, se pa lapawòl ke ou kapab aktive tout sa ke ou bezwen. Menm jan Labib di ke Dieu a été créé toutes les choses par la parole, ebyen de menm ensi ou menm tou, tout sa ke ou di la, li repete nan mond espirityèl osi. Sa k fè Labib di nou ke tout sa w repete sou tè a, l repete dan le syèl. E tout sa ki mare sou tè a, l mare dan le syèl. Ou fè lemal sou tè a, ebyen mal la parèt dan le syèl. Ou di yon bagay ki bon, ou delage yon bagay tou ki te mare, ebyen li delage dan le syèl. Li di ke gen koneksyon le syèl e latè. E di gen koneksyon nan mond espirityèl e mond fizik sa n ap viv la. Paske sa k fè gen bagay ke nou pa ka fè, anpil moun, laplipa de nou menm, se paske nou viv konplètman lachè. Nou pa bay yon ti espas nan nou menm pou nou kapab viv espirityèl, pou nou kapab rive nan yon nivo, ou nan lòt dimansyon, kote ke ou kapab ede tèt ou espirityèlman. Li di ke, lè ke li, pa egzanp, dizon li di li wè yon dam avèk yon rad ble. L avèk yon kou gwo. Osito sa flache devan l, li pa genyen pou l enkyete ni pè di sa, se pou l di l. Osito l di l lan, se vre. Paske gen bagay la, nou menm gen anpil moun lè w pa espirityèl, gen bagay ki parèt devan w, di, oh, gade kòman m doute. Gade yon bagay ki parèt nan lespri m. Non, se yon bagay ke espirityèlman ou wè, fizik lan lou, li rann ke ou pa ka vrèman konprann sa ke ou wè a, men se yon bagay k ap fèt an reyalite, espri w wè l, chè a lou. Pandansetan, malgre espri w wè l lan, e kò a tèlman lou, se sa k fè ke ou gen krent pou menm repete sa, oubyen pou pran sa kòm yon bagay serye. Vi yon vi espirityèl se yon bèl bagay. Sa m pa vle di ke yon moun kapab sove ale dans le ciel konsa, paske ou ka gen lafwa, demen menm si ou ka gen lafwa, a, m bezwen sòti la, m ap sòti pou m al chache yon travay, ou tèlman kwè, ou tèlman nan nesesite, ou kwè ou ka jwenn li, epi ou sòti ou jwenn li, sa se yon lafwa ke ou genyen, epi ou reyalize yon choz materyèl ke ou te vle bezwen, ou te bezwen, ou jwenn li. Men demen menm si pou ou kapab yon òm espirityèl ki mache ak Dye, li mande anpil travay, li mande ke yon koneksyon sensèman. Men, sa pa vle di ke si toutfwa ke ou pa sensè 100%, ou gen lafwa, sa pa ka mache. Wi, depi ou gen lafwa, nenpòt sa ke ou vle fè, l ap mache. Paske se sa k fè ke Bondye di nou ke Jezi Kris menm di, lè l te sou tè a, si ou gen lafwa, ou kapab di montay la deplase, l ap deplase. Men pa di si w sen, si w jis, si w deja ap viv kwè zanj di syèl, si w di montay la deplase, l ap deplase. Men l te di depi w gen lafwa. E se sa, e sa k fè menm pafwa tou, Jezi Kris menm ale pi lwen, li di, si w chache m ak tout kè, w ap jwenn li. Chache l an espri e an verite. Ebyen, se sa, e l pa menm di il fo ke w sensè, il fo ke w viv kòm zanj k ap viv dan le syèl nan prezans li deja. Li pa menm mansyone sa. Pou pwouve ke w gen posiblite pou yon moun, m pa di ke li sensè kòm yon anj ki nan prezans Bondye pou l fè dè mèvèy. Se sa k fè ke menm espri enpi arive fè mèvèy. Men, n ap di ke pastè Roche ki nan mezon de priyè, nou wè ke li vini avèk Bib li. Depi ke moun nan pa kont Bondye, nou wè ke se atravè Labib. Avan li deklare nenpòt pawòl, li vini avèk yon pòsyon nan Bib lan, li li. Avan l pwofetize sou yon moun, li pale pawòl Bondye avan. Li fè lèkti nan liv Bondye. Li pa kont Bondye. E li vle pou anpil moun delivre. E li vle pou tout moun bay Bondye glwa. Li pa di se li pou yo bay glwa, li di tout glwa est à Letènèl. A vle di ke si l te vle glwa, nou t ap di l mèsi, li t ap fyè de remèsiman sa. Li di ke nan mond dè espirityèl, nan lòt videyo ke n ap vini, n ap kapab esplike w plis sa ki genyen nan mond dè zespri e mirak ki kapab fèt, e valè bagay ki kapab fèt. Gen anpil moun, si toutfwa ke zye w ta ouvri espirityèl, w ap wè ki valè mirak ki kapab fèt, w ap wè ki valè mèvèy. E n ap di w pa kanpe sou emisyon Kòmande Maten, ou menm ki ap pase yon move moman, bagay yo pa bon nan men w, ou anba kèk vye maladi, espedye vye maladi ki pa, ki se de vye maladi ke ou pa konn kote yo sòti, ebyen, kontinye tande Pastè Roche pou kapab pote, pou kapab jwenn la gerizon e la delivrans, paske soufrans pa dous. Men nan lòt videyo, n ap vin ba ou plis detay, paske ti sa ke nou gentan di a, nou wè n ap avanse avèk lè lan, nou p ap ka ba w plis detay. Men nan lòt videyo, nou pral esplike w egzakteman karaktè e pèsonalite e Pastè Roche, e kòman ke Bondye sèvi avèk li, e kòman Bondye fè apèl avèk li. Wi, il est un serviteur de Dieu. Pa moke l, pa pale mal sou li, epi pa kesyone mirak k ap fèt yo. Tout mirak yo fèt nan non Jezi Kris de Nazarèt. E se Jezi Kris menm ki toujou nan antèn nan, epi ki ap fè mèvèy. Li pa gen demon k ap mache avèk li. Li pa gen dyab. Se prezans Bondye ki fè tout gwo mèvèy sa yo. E nou di tout glwa pou Bondye. E n ap tounen nan lòt videyo pou nou kapab vin esplike w egzakteman sa w ta dwe konnen plis e kòman espri obeyisans lan te antre nan Pastè Roche e kisa ki te pouse l sòti epi ki rann ke aktyèlman la gen anpil moun ki kapab jwenn delivrans yo. N ap vini, pa neglije tande videyo sa e pataje l bay yon lòt moun, yon lòt zanmi, petèt ki nan konfizyon, ki t ap renmen konnen plis de Pastè Roche, kiyès li ye, e nou kwè gen anpil pastè k ap kesyone kote l jwenn sa l ap fè a, èske se yon jwèt, ki sa k pase? Ebyen, se pa yon jwèt li ye, se yon bagay ki trè senp li ye, depi ke pandan w ap priye w konekte, nenpòt sa zye w wè, di li, paske se yon reyalite li ye nan mond espirityèl. Tout sa zye w ouvri, ou wè, ou gen dwa rete la, nenpòt bagay ki parèt devan w lan, c'est exact. Men gen anpil moun ki gen don an, ebyen nou itilize l mal, ou plis di gade, lespri m frape sou yon bagay, oubyen lide m di m yon bagay, ou pa pran sa an ka konsiderab. E se sa k fè ke gen anpil nan nou menm ki pa ka fè mirak, epi ki.